nou t ap repwoche Jovenel Moïse ki te chwazi al dòmi nan kanal. Men mwen vle kwè jodi a nou pa ka gon on PM prezidan pou l ap dòmi lakay moun. Tripotay Lakay, m konnen sa pral fè wikenn nan, se li ki pral fè bòz wikenn nan. Nou pa ka gon premye minis pou se lakay moun l ap dòmi. Kòman lakay moun? Ariel Henry ap dòmi lakay moun depi 14 mwa. Sa ki eksplike sa? Oubyen 14 mwa e kèlke jou. Oubyen 2 jou, paske jodi a se 9. Depi lasasina, le jou menm de lasasina de Jovenel Moïse, Ariel Henry ap dòmi kara 2 lakay moun. Boukante lapawòl. E chak fwa Ariel Henry pran dispozisyon. Lakay zanmi li, fanmi li. A chak fwa Ariel Henry pran dispozisyon pou l kite kote l ap dòmi an, gon mesaj yo ba li. Nous avons un Premier ministre, Junot Jean Baptiste, k ap jwe wòl jodi a président de la République. La République peye pou notre Premier ministre. Yo pran l an chaj. Nou pa ka gon premye minis k ap dòmi lakay moun. Nou pa ka gon premye minis se lakay moun l ap dòmi. Fòk premye minis lan li lib de tout aktivite l. E mwen chwazi di l aswè a pandan Ariel Henry tounen an, se yon fason pou m di nou, peyi a pa kapab espere anyen de Ariel Henry. Sa vle di, desizyon peyi a pa nan men Ariel Henry. Si menm dòmi l, se laka moun l ap dòmi. E kote Ariel Henry ap dòmi an, Junot Jean Baptiste, se yon kay. Tripotay lakay! Hispaniola Post! Pran sa wi! Paske se li ki pral fè le tour des réseaux sociaux aswè a. Boukante lapawòl. Kay kote Ariel Henry ap dòmi an. Se la tout ansyen militè nan peryòd pou chanbade Jean Bertrand Aristide, se la tout ansyen militè konn al jwenn Guy Philippe. Et vous savez, Boukante lapawòl. Mesye, nan ki kontèks, nan ki kondisyon Guy Philippe arete depi le 5 janvye 2016 anndan peyi a. Se sa, se 5 janvye 2016. Wi. Si Guy Philippe arete depi 5 janvye 2016, ò se la l te konn mennen tout aktivite yo. E si n al verifye nan dokiman Guy Philippe, poukisa yo kondane l, li prèske gen 6 an nan prizon. Radio Mega. Fò n poze tèt nou kesyon, kòman fè se la premye minis peyi a ap dòmi? Boukante lapawòl. Nou pa ka gon premye minis k ap dòmi lakay moun. Peyi a dwe premye minis la sekirite. Sa di, nou gon premye minis ki pa lib de tout aktivite l. Se la n ka konprann, lè premye minis la vwayaje pou l al lopital, gen de moun ki ekri, kòm granmoun nan kòmanse aje, yo ekri, yo di se envestisè l al rankontre. Se la m ka konprann tou, yo pa menm bay premye minis la chans pou l verifye kont Twitter li. 14 mwa, on premye minis pa ka ap dòmi lakay moun. On premye minis pa ka sou responsablite moun. Fòk premye minis ayisyen an lib de tout aktivite l. A chak fwa l vle deplase, gon detay yo ba li. Dènye fwa premye minis la vle deplase, yo di minis defans la ka tiye li. Men n pa ka fè premye minis la sa. Premye minis la granmoun tou. Fò l lib de aktivite l. E sosyete a, e nou gade li. Jovenel Moïse te rete Pèleren 5, nou wè kouman l asasine. Kote premye minis la rete a, li pi mal ke kay Jovenel Moïse la wi. Ou konn kay la, yon ti koulwa. Yon kounouk wi. Yon ti rantre, yon soti wi. Yon nonm k ap jere enterè de la nasyon. Mwen ale Sendomeng plizyè fwa, m poko janm konnen, nenpòt lè m ale fò yo montre m palè a, palè prezidansyèl la. Yo di m yo pa se sèl palè ki an jòn. Kòman palè Sendomeng la rele, Junior Jean Baptiste? Li chape m, wi. Li chape m. Men n ap jwenn li toutswit la, ou konnen. Wi, Google la bay sa. Men tande, yo di m li toujou an jòn. Men yo di pou l blanch, paske pi fò palè nan mond lan, se yo blanch, se pa vre? Anpil, nou pa ka di pi fò, paske nou pa gen chif la. Men anpil, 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 se, anpil, se menm pawòl la pale, wi. Wi, wi, menm pawòl la, blan, yo blan anpil, wi. Yo blan anpil. Sof ke, pa egzanp, menm jan tout lopital nan mond lan, se vè e blan. Li konvansyonèl. Wi. Men yo di m pou palè Sendomeng la ta blan. Pa egzanp, palè an Ajantin nan, li rele la Maison Rose. Wi. Paske li pent tou de woz. Li pent tou de woz. Men Etazini, se la Maison Blanche. La Maison Blanche. An Ayiti. Pa nou an Ayiti, se palè nasyonal, men se palè nasyonal. Tou de blan. Se blan li ye. Tou de blan. E pa Poutine nan, le Kremlin, e èske li gen anpil wouj? Pa Poutine nan, se le Kremlin, a Moscou, li gen anpil wouj. Men sa w di a, majorite nan yo se blan yo ye. Se blan yo ye. Majorite Syèj prezidansyèl yo, se toujou blan. Majorite toujou, majorite blan yo. Mwen kwè an Frans, m pa kwè an Frans. Elize, la Frans se blan. Chanje Elize se blan? Ble. Oh. Blan, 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 Elize. Palè de l'Elize, se blan. E se sa k fè, ayayay, aswè ankò n pa pale avèk Edwin Paraison, men n ap gade semèn lendi a pou n pale avèk li, pou n gade pou ki rezon jiskaprezan palè Sendomeng lan, li se jòn, paske yo kwè fò se nou ki bay otorizasyon. Pou se, ade, fò n al gade reyalite yo, wi. Men Ismaël, m jis lanse l konsa, wi. RO a, sa nou rele rezidans ofisyèl. Se li menm ki ta sipoze rezidans, jan l rele a, rezidans ofisyèl premye minis lan. Paske m t ap koute w la avèk atansyon. Yon premye minis ki ta deside, wè m di ta, kondisyonèl, ki ta deside rete kay moun, dòmi kay moun, ou di mwens kay zanmi l, kay pwòch li, kay pitit li, m sipoze ke li gen gran pitit. Non, wi, wi, sa, wi. Li pa gen gran pitit? Donk, dòmi kay moun. E fòk bagay la ta sipoze pwovoke de, yo, m pa konnen, m toujou panse nan tèt pa m, nan yon kwen nan tèt mwen, m toujou panse ke peyi a anòmal. Pandan ke m konnen se yon repiblik, se yon repiblik, pandan ke m konnen se yon repiblik bananyè, totalman dezòganize, men m toujou panse ke omwens peyi a konsève yon minimòm de nòmalite. Sa m rele minimòm de nòmalite, Premye Minis Ariel Henry, kòm PM, si l pa chwazi dòmi nan rezidans ofisyèl lan ki MUSO, depi dèzane la l ye, li gen kay pa l. Paske l te ansyen minis enteryè, ansyen minis afè sosyal sou Sweet Micky, alepòk, lajan Petro Caribe t ap koule a flo, e m sipoze, m ta sipoze ke alepòk li te fè kòb. Ou di mwens li son. Misye pa fè kòb. Li son chirijyen. Non. Se de nèg ki viv de pwofesyon yo. Wi, li son gran chirijyen. Ariel pa fè lajan non. Tout kritik nou fè, nou ka fè de li. Ariel, li pa fè kòb monchè. Li se yon gran. Son granmoun ki viv. Ok, pou kisa Ariel, on est 73, 74, sa pa fè kòb ankò. Nèg sa yo viv nan desans yo, ok. Li se yon gran newochirijyen. Donk, m sipoze ke. E fyète a sa. Newochirijyen an. Men, ekoute Ismaël, paske la moun yo ap poze kesyon anpil. Dòmi kay moun, sa pa yon pwoblèm non. M ka dòmi kay moun. Ou ka dòmi kay moun. Men pou premye minis peyi a, kwak de facto, kwak ilegal, paske peyi a, tout lwa yo miz an veyez pou le moman. Pa gen lwa konstitisyon peyi a an veyez. La, se la, tout moun nou, peyi a an plen anarchi, an plen kawo. Men m sipoze ke gon minimòm. Kòman pou PM ap dòmi kay moun? M di w l ap dòmi kay moun, se mwen k asime l, si yo vle a demanti mwen. E mwen di w pou kiyès kay la te ye. Alò, mwen pa konfime èske kay la e pou Guy Philippe. Men tout operasyon 2004 yo, k ap pral chanbade Jean Bertrand Aristide, se la Guy Philippe te konn resevwa militè yo. Guy Philippe arete yo, arete l pou sa y arete l la. Li nan prizon Etazini pou sa l nan prizon an. Men si yo pral vin la, kòman yo rele l lan? Patrick, Patrick, Patrick se zanmi nou. Li gen dwa pa aksepte sa m ap di la. Men se la tout mouvman yo mennen. Ok, se la tout mouvman yo mennen. Donk m panse sa, fòk la Repiblik repanse li. Donk lavi PM nan nan lari wi. Lavi PM nan nan men moun. Nan men moun. Lavi premye minis peyi a nan men moun. Nou pa ka kite lavi premye minis nan men moun. Premye minis la pa ka fè 14 mwa ap dòmi lakay moun. Depi sware asasina Jovenel Moïse la, premye minis Ariel Henry ap dòmi lakay moun. Ok? Ismaël, ebyen, ann mande moun yo, ann mande tout moun yo rale telefòn yo.